Alo. Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Wi, m anfòm, mwen byen sa va. T ap voye pou mwen anpil. Ah, se pa t mwen ki ban m tout non. Ah, ok, mèsi cheri. M ap al pran l. Salut, bonjou. Bonjou. Ou se madanm Cauchemar, pa vre? Wi, sa k gen nan sa? Antouka, ou pa bezwen kraze kò w, ti cheri. Ou pa bezwen ap pale. Ah wi, sa k genyen? E madan Cauchemar, pa vre? Wi. E ou k ap fè Cauchemar mache tiye moun pou pote lajan ba ou, pa vre? Tiye moun? M pa okouran de sa w di an. Ou toujou rizyèz anpil. Men non, m pa rizyèz, se verite m pale. M pa konnen ke tou, m pa okouran. Ok. Sa vle di enfo pa m nan ki mal, m mal fè rechèch la. Enfo pa m nan ki mal fèt. Enfo pa w lan ki. Ok. Moun deyò ka toujou konnen ke mwen menm m pa konnen. Antouka, ou pa konn fè fake rechèch. Ok? Ah bon? Kisa w gen? Kisa w bezwen? Kisa m gen, kisa m bezwen? Ou anvi konnen kisa m gen e kisa m bezwen? Oh. Depoze. Oh, ah bon? Kisa m fè w? Sa vle di, m chache wè Chenay, m esplike kijan, m esplike Chenay kijan Nakel ye, m esplike Chenay tout sa k ap pase. Pou Chenay jwenn mwayen, Chenay fè m derespekte sa, Chenay fè m Franchman, Chenay pa moun ki ta sipoze ap viv toujou stil sa non. Franchman, si tout fwa m ap pase yon koulè m ta va pran lage Chenay m ap kase tèt mwen pou m pa viv avè l. E si tout fwa m ta va ap dòmi, m ta va wè Chenay nan rèv mwen, mwen vòltije pou m reveye. E leve m leve m ap tou boule zorye a pou m pa wè l ankò nan rèv mwen. Kòman w ye? M anfòm gras a Dye. E ou menm? Depi lè m ap vin la m wè w la m anfòm. Se sa. Apre sa di m non. Malgre anpil peripesi ke m pase, sonje m te ba w mo a deja. Sa vle di poko janm fin reflechi? Reflechi a kisa? Reflechi a sa m te di w paske m te ba w de opsyon. Sonje dènye fwa lè n te kwaze a? M pa raple m te kwaze avè w. Konsa Chenay pa te bon la. Antouka, m te gentan kwaze, m te gentan retire kò m anlè. Jan de moun sa yo pa moun pou frekante, jan de moun sa yo pa moun ki pou nan stil mwen. E franchman, mwen regrèt dèske m te chèche wè l pou m te esplike l, pou m te pale l de Cauchemar. Franchman, se pou lè Cauchemar ta va kwaze avè l, fòk Cauchemar ta va retire nan zye moun. Men mwen menm si m te gen pèmisyon pou m te retire Chenay nan zye m, m t ap fè l wi. Yon moun konsa pa sipoze ap viv sou tè sa ankò menm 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 Chenay pa sipoze viv menm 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 menm. M la m ap swiv, m ap pran nouvèl li. Wi fò m pran nouvèl li. Malgre, men, w ap fè tout sa yo, kite kè w pale vit pou mwen. Malgre w ap fè tout sa yo la, m konnen w renmen m. Hein? Men ni m w ap souri. Wi. Mwen te di manman. M konnen w renmen m. Sa ka rive, sa ki pase a, li choke w anpil. Ou jis chwazi reyaji avè m konsa. M konnen to ou ta, menm jodi a m pa twò piti pou m gen moun avè m. Se sa. Jis fè m plezi a. Jis ban m kè w pou yon dènye fwa. Ok. Pa gen pwoblèm. M asèpte pou m ba w kè m yon dezyèm fwa. Men ak kondisyon. Depi w ta gen malè ou twonpe m, m ap fann tèt ou. Moun ou renmen w pa twonpe l, ok? M pa di anyen non. M renmen w, m pap janm kwè yon jou, menm genlè si m ta va twonpe w, m ap tou bat pou m tiye tèt mwen, paske m pap anvi twonpe w. Ebyen, ok. Si w ta gen malè w twonpe m, konnen poukisa w la. Yon bal tèt. Sa li m pap neglije menm. Bon, m ka toujou dakò avè w, men m pa kwè sa ap rive twonpe w yon jou menm. Dayè ou konnen m goumen anpil pou m genyen w. Ou panse m pa ka pèdi yon fanm nan goumen, hein? Ebyen antouka, m pa konnen kisa m ta di w e kisa m ta fè pou m remèsye w pou bèl opòtinite sa w ban mwen an la jis ou fè m retounen gen yon nan men m ankò. M panse ke nou pa ka rete la. Kanmenm fò m ta selebre sa wi. Kote w ta vle m mennen w la? Nenpòt kote w mennen m ap fè m plezi. M pa pral mennen w kote m wè ti gratè a te mennen w la non. M pral mennen w kote ke zye w poko janm wè. Ok? Alon non. Ok. Yo, Weder. Ou konn rezon k fè m tcheke w menn, se paske m konnen se sèl ou k ka ede m nan moman la frè m. Koute kisa. Bagay k ap trakase m menn, m ret kwè menn, se sa k fè m tcheke w menn pou w ka jere m. Ede w la p ap pwoblèm. Men sof ke se sa k pral vini answit la. Paske chak kòmansman konnen gen yon finisman. Donk, m plis anvi wè finisman ke kòmansman. Donk, m vle di w, jis fè entwodiksyon an, petèt, si m kapab mande w. Òdinè tale se strès nou vin chase. Fete n ap fete bwè kleren everyday. Ti bitch fanm zuzu se sou nou y ap pantche. Nou nan chanm n ap fè krèy se sou yo n ap pyafe. Fete n ap fete. Fete n ap fete. Fete n ap fete. Fete n ap fete. Bonswa wi manman. Bon, se yon patnè m gen m te byen avè l. M tèlman byen avèk li menn, men m te vin gen yon chèn menn grann mwen te fè m kado menn. Di w menn se vi m. Yo, m t ap esplike misye menn, m di misye chèn sa, kisa chèn nan ye. Yo, misye voye yon nèg brake zam sou mwen pran chèn nan. M pa t janm panse se te misye ki fè m sa non, aprè ankèt ke m mennen, m konprann se misye ki pran chèn nan. Yo, m pa t janm fè m mal menn, yon nèg te byen avè m menn, m bay misye rad, m mache lajan menn. Misye trayi m. Yo, sa tèlman ban m pwoblèm, sa k fè w mete m nan nivo sa menn, sa k fè m konnen se sèl ou k ka ede m. M t ap tande w avèk anpil atansyon. Men sof ke depi yo dans cette histoire, donk, se paske mwen m pa regle anyen ladan l. E rezon, souvan, nou pa konn kiyès pou n fè konfyans. E nou pa menm teste pou nou wè ki moun ki zanmi nou. Donk, nou toujou fè nenpòt moun konfyans. Moun nan mèt parèt, donk, tou cho tou bouke sou nou. Nou te gentan konsidere moun sa plis ke vi nou. Donk, rakonte l tout istwa, rakonte l tout sa k te pase nou. Donk, toujou bat avan nou fè yon moun konfyans, konnen si moun sa tou, menm alenteryè, donk, li prè pou yon bagay serye. Sèlman konsèy m te ka ba w, se bat pou wè pou w pa pèdi yon lòt chans ankò. Yo, brother, pa t janm panse ti kochma ta fè sa. Yo, m tèlman alèz ak ti kochma. Yo, anfen, yo, kòm ou di w pa ka ede m. Yo, yo, tann, tann, tann. Mak. Ou di yon bagay la ki atire lespri m. Yo, ki frape kè m. Redi m menm sa w sot di ankò, kochma. Wi men, m te twò alèz avèk kochma men. Kochma fè m sa men. Yo, kòm ou di w pap ka ede m frè m. Poze w, poze w, poze w. Wè la, mete yon souri sou lèv mwen. Wè imedyatman ou di kochma, ou fè m vibre men. Bon, ban m di w. Ou wè la, m pa vle w fistre. E sa k fè m pa kite chen mechan w vini. Ou wè sa m di w la? M gentan di w sa deja, m gen yon misyon pou ou. Se sa k fè m te konvoke w jodi a. W ap tande m? Ok. Gen yon patnè nan zòn nan la m tande k rele Weder. Weder. Li kraze tout biznis mwen m ap fè. Donk misye se yon nèg pou manile. Misyon m se pou enfiltre nan baz misye a, pou renmen avè misye, fè l damou e pou mennen l nan andwa kote m vle a menm pou m fann misye a bal. Èske w tande sa m di w la? Misyon ankò? Jan w tande l la. Sèlman, w ap evite damou. Wi. Ou sonje lè nou t ap ba w misyon an? Ou wè kòman chan misyon yo te kanpe devan w? Paske m remake w te fistre, se sa k fè m konvoke w la, ou wè m pa kite yo vini la. E dan ri malè. Ou pa janm rele m pou enfòme m kòman misyon m nan ye. E kòb mwen deyò. Bon pou m byen di w, se lakay li m sòti, alò mwen pa jwenn li. Konnen kòm chalè a wo, ou konprann? Kounye a m pral retounen lakay mwen, m al benyen, m chanje, pou m tounen lakay li ankò. Men m kwè ke m ap jwenn li. Paske yo te di konsa li pa la, l ap retounen. Alò mwen, m pa vle pou di m pran twòp tan, m pase di w sa avan ke m ale, m al chanje. Epi ban m di w yon bagay, fè vizaj ou pi bèl, oke? Paske si se yon nèg ki tankou konkiran m, m gen enpresyon misye ap renmen fanm ki bèl, oke? Fè vizaj ou bèl, fè w trè rafine, mete w pi seksi, oke? Oke. Epi pou w rive sou misye. Senpleman, evite damou. Ou wè m di w sa plizyè fwa. M ap aranje tout bagay. Ebyen oke. Dakò. M ale. Dakò. Wè misye, avan m tiye misye, fò m fè l kriye. Fò m fè l respekte moun. Li pa ka vini nan yon blòk, e mwen k ap kòmande. Misye konprann pou l blo tout dil mwen, epi pou l mande m gè ankò sou pwòp tèritwa m. Misye genlè poko konnen kiyès ki kochma an. Franchman genlè misye poko konnen. Pa di m se kochma ki voye poul chè nou an, oubyen se li k pran l? Monchè, kochma k voye pran l. Nan konbyen minit ou bezwen chèn nan? Yo, wè si w ka fè m jwenn chèn sa kounya la, yo, rekonpans sa m ap ba w la Weder, m pa konnen menm. Yo! Yo, ou wè chèn nan? M vle se nou de a. Avèk tout lòt rès moun pa m yo, pa w yo, ki pou rekipere l. Paske se menm sa w ap kwit la k fè graten. Se pa yon lòt. Ou konprann? Sa w met nan chodyè w la, se li menm k ap fè graten. Men admeton, pou kochma fè yon tèl zak. Yo Weder, wè w fè m ri menn. M pa konn depi kilè m jwenn souri sa sou lèv mwen non menn. Yo, sè m lan tèlman ap mete m cho menn pou chèn sa menn. Yo Weder, yo m pap rete. M ap tcheke w lakay w, nou fin pale tout bagay. Rèd, rèd. Kochma, w ap gen nan men w piti. Tande m tande sa. Shit! Gen bagay nan menm la. Sa gen koze. bagay non. Ou konnen maten an m leve m al fè plent. Wi, m al kot kazèk nan zòn nan, m al fè yon plent pou ou. Ou al fè plent pou mwen? Wi. Serye la? Non, m al fè yon plent pou ou paske m wè w soti pou vole kè m nèt. Soti pou vole kè w? Wi. E m. Ah, m pa wè sa m te ka di w ankò. M pa gen pwoblèm pou w pa di m anyen, jis tande sa m ap di yo e m ap pwomèt ou ke m ap fè tout efò ki posib, m ap fè tout sa ki depann de mwen pou m ret pou ou sèlman. Sa vle di m poko prè toujou? Men wè, paske ou vle pran tout. Ou pa kite espas pou okenn lòt moun ka antre ladan l. Kounye a m sou mòd avyon, cheri. Wi. Menm si yon lòt fi ta soti pa devan m lan epi l ap rele m pa tande, se m gentan pou l nèt. Se nou konnen bagay la deja. Ou wè m te di nou konsa n ap reyini jodi a sou baz la pou mare nou tout nèt. Nèg ki p ap pote zam, tankou jan w te di la ou santèn ou p ap pote zam, se manchèt la w gen, pran manchèt la. On moun ba w presyon, on nèg konprann ki simen baz la pou petèt pa pè. Ou wè sa m di w lan? Se kouto ak nan men w lan pou frennen moun nan. Epi nou tout deja nou gentan resevwa medam nou, pa vre? Alòs, rete dan koko. E bòs la, bon bagay m vle di misye tou wi. Yo ban m di w, mwen w toujou sispèk nèg anm nan. Mwen w toujou sispèk, mwen w toujou sezi. Deja tou li deja di, nenpòt erè w fè e ou k ap souse bal la. Epi pa gen kaka k ap fèt. Ok. Yo pou kote. Se sèl ki kontinye. Li alèz. Sa te pou nou. Se yon nonm yo te gen pou janm parèt nèg. Nan sans la pa banm zam. Ou te di ou pa bezwen zam e ou bezwen zam. Ki kaka w ap fè la nèg anm nan? Ebyen la banm manchèt la, la banm manchèt. Men yon ti minit nan wout la ap vini wi, m ta dwe sipoze wè l ap parèt la wi kote li ye. Ou te di ou pa bezwen zam epi w ap mande zam ankò ap ba w manchèt. Kote nou te ye? E pa antèn? Abrite w la mafya. Bòs la. Y ap ba sòlda presyon. E yo gason. Mwen pasyante. Jan m di l la deja, Mac-Ven rasanble pou konprann pou mete nou cho. Se sa k fè m rele nou tout la pou m amne nou jis otan. Nenpòt kaka ou fè, nenpòt ti bebe ki ta va gade nou mal nan lari pa pè pete bal sou li menm paske nan moman an la se masak, se san k pral koule. Èske w tande sa m pral di w la? Epi pa gen kaka konsa. Tout moun se fann moun ak bal. Nenpòt moun nan, nenpòt fanmiy lan ki ta va fè kaka se fann li ak bal. Nou tande sa m di nou an? Wi chèf! E ban mwen tout galil yo. Ban mwen galil yo. Bòs la, m pa konprann jan w ap pale a non bòs la. Menm si m pa t vle rive la. E menm si tou m te viv dè moman ki te twouble m pandan anpil peryòd, men kounye a ou fè m konprann ke m gen chans e m gen dwa renmen ankò. Pa sa m te vle sa lontan. Ou konnen m pa repons m ba w kounye a. Paske m konnen m fè w soufri. Se sèl soufri. M te gentan prèske mouri. Yon ti kal ki te rete wi, m te tonbe. Waw. Si m te lakòz ou te mouri, genlè m pa t ap viv toujou. Baby, ou konnen madanm ou renmen w. E mwen renmen w tou. Aprè sa, m gen yon ti kesyon pou ou. Daprè ou menm, kisa ou santi k ka fè nou fache, ki ta va fè nou pa kontan? Si w te ka pale m li, petèt m pa ta va fè l pou nou pa ta va kontan. Paske ou konnen m renmen w. Tèlman gen bagay ki pou ta fè nou fache e ki ka fè nou nan kont. Menm si m ta pran di w yo, ou p ap ka epanye w. Men m ap di w tou, m se yon nèg, e pa tout bagay ki ka fè m fache, e se pa tout ti bagay tou k pral fè mwen panse mal de ou. Si w te ka pran. Paske mwen gentan rekonèt e m wè kiyès ou ye. Men, m ta va renmen nou ta va ret konsa jan nou ye a pou nou toujou se. Mwen pwomèt ou sa. Oh, ok. Ou menm, ou te di se antèn ou ye, nenpòt moun ki fè kaka, fann li ak bal. Depi se nan blòk a Magouy nèg soti, nan baz a Magdalèn nan. Mèt se antèn li ye menm jan tankou w, fann li ak bal. Ou te di ou pa vle manch, kounye a w ap fè l ak koulin. Ebyen banm koulin nan non bòs la. M pa gen non bòs la. Oh kòman sa ap tire m. Bòs la, m pa vle miche nan baz la. Epi m fini ansanm avè nou tande mesye. M fini avè nou, m pa vle pou nou gen menm Non, non, misye ap mal pale. Wè, mase menm. Mesye, se misyon an nou sa. Nenpòt nèg a Madeleine nou kwaze ak li, fann li ak bal. Epi m fini. Tout nèg gen zam nan baz la, mwen menm m pa konprann. E m fini. Ale. Konprann bòs la. Men se banm di nou, yo banm di nou. Bay deja, pa vre? Ou konn tout teknik, ou konn jan pou fonksyone. Ou konprann sa m di w la wi? Yo banm di w, nan dwa di yo pa ba w zam. Se gentan di antre deja. Ou wè se yon sèl bagay, yon grenn bal pa fòs sou deja. Wi, m alèz kòman. Ou vre? Santi w alèz. Ebyen ok, ou konn misyon deja. Bat zèl ou. Ou konn ki bò ye. Yo ou konn sa avèm wi pa vre? E mesye nou mèt gaye wi. Yo, ann gaye nou. E mèsi bokou tou dèske ou fè m ap viv yon lanmou ki reyèl. Ok. Ebyen, se pandan nou ka pale de avni nou, kòman n ap ye, kòman. Avni nou se yon bagay ki grandyoz li ye pou mwen. E si m ta kon pale de avni mwen menm mwen avè w kounye a, mwen pa gen mo e pawòl yo p ap sifi tou paske tèlman m gen pwojè pou mwen. Genlè se lakay la pou m ale m fè yon bilan. Ok, ou konnen m renmen w tout jan w ye m renmen w tout sa w fè m renmen w. Mwen menm cheri. Oh, aprè sa baby, ou konnen mwen vle fè yon ti sòti avè w pou n ap byen baby, ou konnen kote nou chita nan lari a li pa twò bèl, gen ti womans nou ta va fè men nou pa ka fè l. E daprè ou ki kote ou ta renmen ale? M ta renmen w fè chwa sa pou mwen. Enben ok, m pap di w kote pou nou ale men n ap deplase kounya. Ok. Gade nèg anm nan mesye. Li abandone m li chita trè kalm panse l tap tire l konsa menn e dènye jou misye ap viv jodia e. Nan 5 jou la ankò la fò m rich e fò m gen 2 machin la ak 5 babye k ap woule tete m k ap fè m dous la.